Dayè, gen de antite ki kenbe moun nan esklavaj ann Ayiti toujou. Youn se legliz, lòt la se laprès. E dayè yo tout de kòmanse epuize la. E jodi a la, sa Ayiti ap pran la kòm virman politik, peyi a kòmanse konprann de antite sa yo pa ka kenbe yo an otaj ankò. Paske yo te, premyèman, yo te sèvi ak legliz la, dayè m pral di w sa legliz fè. Legliz gen 80 pousan sosyete a nan men yo. Ou konn sa legliz fè? Yo prepare les citoyens du ciel, yo pa prepare les citoyens d'Haïti. Al gad tout moun ou wè ak legliz la, jodi a yo gon sèl esperans yo pral nan syèl la. Men yo pa mande poukisa Muscadin ap ranmase milyon, l ap fè bèl kay anba ban ou a. Yo pa mande poukisa Muscadin gen 4 Simon nan mouda l k ap ba l sekirite, epi fidèl la ap dòmi nan pay an katon. Se pa pwoblèm gen a Muscadin. Men Muscadin pa ka di moun nan se nan syèl pou l al viv. Non, li pa ka di sa. Muscadin konnen fò l prepare, fò l prepare des citoyens d'Haïti e fò l prepare des citoyens célestes. Jodi a nou wè bagay sa kòmanse disparèt. Pèp la kòmanse konprann, pèp la grandi jodi a. Jodi a pèp la desann al goumen. Kit moun ki nan legliz katolik, kit moun ki nan legliz pwotestan, nou pa gen pwoblèm a legliz. Men modèl legliz, modèl levanjil moun sa ap eseye bay jodi a, n ap kesyone levanjil la. Se yon levanjil reziye. Jodi a, w ap wè yon nèg ki legliz, li raman pou l desann nan aktivite politik pou l ale nan aktivite. Li di w, ah, bagay politik, m pa nan bagay sa mwen menm, bagay Jezi m ap regle, bagay syèl mwen m ap regle. E poutan, kretyen an bliye si l bezwen bonjou al lopital, li bliye si l bezwen manje pou l manje, li bliye si l bezwen travay, li bliye si l bezwen bon jan anviwònman pou l evolye. Men kòm nèg ki kenbe l an otaj, yo di se nan syèl la, y ap prepare l pou syèl la. Al gade 80 pousan moun ki legliz la pou wè si yo pa gen yon kòd nan vant yo. Al gad figi yo pou wè. Al gad kote y ap dòmi pou wè. Si pastè a t ap di, òganize nou pou n gen yon lòt sosyete, pou n gen yon lòt lekòl, pou n gen yon lòt anviwònman, m ba w garanti, lè n ap fè manifestasyon nan lari a, n t ap gen 4 a 10 milyon moun ki t ap desann pou al viv. Dayè, tout moun dakò l, gen 95 pousan sosyete a ki viv o jou le jou. Ou konn sa k rele o jou le jou, kamarad? Si nèg la pa soti vin vann tampico a, l pa manje. Si nèg la pa soti al vann bonbon, l pa manje. Si nèg la pa soti al vann patat la, l pa manje. E sa k fè, tout mèsenè ou wè k ap eseye pran pwoblèm pèp la daso la, pou regle aktivite pèsonèl yo, m ba yo garanti. Sa m ap di la kòm sitwayen avize, pèp la pral lakay yo. Pèp la pral lakay yo. Paske pèp la about, li pa kapab ankò. E lè l pral rive lakay yo, yo konn sa k ap rive. E si yo konnen m manti, al mande Vilbrun Guillaume Sam, Oscar Etienne, an 1915, ki te konsolide pa Lèzetazini Damerik, ki t ap egzekite moun nan Penitansye Nasyonal pa 20, pa 30, pa 40, pou rezon politik. Al mande sa k te pase la, lè yo t al pran l nan anbasad de Frans lan.